Ok. Paske jan w sot di ke 2021 se yon fanm ki sipoze prezidan, sa vle di ke afè Jude Celestin ou pa ladan ankò. Valery, m ap di w yon bagay. Ou sonje se ou sèlman e ou se youn nan moun ki te fè yon analiz lè m te fin fè emisyon avèk Marie Lucie Bonhomme. Ou te di si w nèk gade bagay la de manyè senplis, w ap di Anacasis pa t do pwononse l 1. Dezyèmman, gen de bagay li di, li te do di yo nan yon liv. Efektivman, ou wè ke m gen yon liv ki fèk soti la, Choc du populisme et de la gauche en Haïti, l'envers et le revers du mouvement Lavalas, m pa konn si w li li, yo te voye, m te mande. Wi, wi, yo te voye l ban mwen, yo te voye l ban mwen. M te mande Fred Brutus pou l di, ou wè koze ke m di nan kesyon, ou wè koze ke m di pou Théodore avèk Gérard Pierre Charles. E dezyèm lòt bagay tou, e mwen ekri liv la, liv la fini, e li gentan, m pral diskite l avèk C3. M fè eleksyon 2010 pou esplike chwa mesye Célestin e kòman fè ke l pa t bon, ki pozisyon Préval e ki pozisyon pa li, e m bay eleksyon 2016 la kòman l pase. Lè m pale a, ou di ke m te do fè yon liv, men lè w di si w ap gade an pwofondè, ou di m di mesye Célestin chache yon kote l met dèyè l. E sa w te di menm. Monchè, se ou k te wè kesyon sa m te vle di a. Enben, mesye Célestin, nou pa gen okenn kontak avèk li, e m panse se yon nèg petèt li oryante l nan yon lòt sans. Ok, sa vle di ke ofisyèlman, le divorce est consommé entre Anacasis et Jude Célestin? Non, depi, bon, mesye Célestin, nou mete l deyò nan pati a depi 5 jen 2016. Ok. 2017. De 5 jen 2017, nou kite li, nou fè lokal nou, dayè, sè l te mete nou deyò. E gen anpil bagay anpil moun pa konnen. E nou t ale nan yon kote ke yon lòt zanmi te ba nou. Nou reyabilite li, nou soti avèk valiz nou, san anyen nan men nou. Paske nou menm, nou toujou bati dè choz sou de ryen. Gen nèg ki panse se lajan. Premye bagay pou gen, se objektif pou gen, epi pou gen yon pwojè. E ke w toujou ap di. Kounye a, w pral chache kòb pou pwojè a. Enben, nou menm, se yon pwojè ke nou genyen, nou vire avèk valiz nou, enben, monchè, nou rekonstitiye pati a. E, dayè, misye pa t finansè pati a, li pa t konn bay yon goud. E misye te menm pase nan lokal ke nou te ye a, li ranmase tout afè l, al fè wout li. Bon, li pran chemen li, nou menm, nou pran chemen nou. Non, talè. Li difisil, wi, pou moun kwè ke ou di Jude Célestin pa t konn bay lapè yon goud. Non, pa gon goud. Pa gon goud ke nou menm nou benefisye de Jude Célestin. Pa gen yon goud. Si nou te benefisye, se kòb ke yo te bay la, m kwè l te gen 1 milyon 800 konbyen mil goud. Ou wè, apeprè prèske 2 milyon de goud. Nou peye mesye Claudet Saint-Vilis, ke mesye, kòman, ki vini te fè yon dèt de 500 mil goud, e yon lòt fè yon sèl dèt de 500 mil goud, plis foto ke nou te bay fè pou li fè 2 milyon nou bay. Pa gen yon goud, mesye Célestin pa kab di ke yon jou ke l te fè yon chèk bay lapè, l te depoze sou kont lapè yon jou. Ke l pwouve l ke kilès. Wi, men lè kanpay lan t ap fèt, te gen anpil kòb ki te envesti nan kanpay Jude Célestin. Sa vle di ke nou pa t gen okenn kontwòl sou kòb sa a? Non, nou pa t konnen. Mwen menm m ap di w, jiska no jou, direksyon lapè, mesye Maxis Bernard, ki se ideyològ anndan pati a, gen agwonòm Ménard, senatè Anacasis, madam Boyer, ki toujou trè aktif avèk nou, ebyen mesye Verpil, pa gen yon moun sa yo ki kapab di ke mesye Célestin te bay yon goud. Li pa t bay Anacasis, se yo menm yo pa t resevwa, se sèl moun ki kapab resevwa pou lajan pou pati a, ki konn kont pati a, se moun sa yo. Kiyès ki t ap jere, kiyès ki t ap, kilès ki te bay? Men kiyès ki t ap jere finans lapè? E finans lapè, se madam Boyer e Anacasis. Kot lajan yo soti? Kot lajan yo soti? E konsèy elektoral la, Leta ayisyen te bay l atravè konsèy elektoral la, avèk solidarite ke lòt zanmi, e kantite ke w konnen dyaspora a te toujou, nou ale Orlando, yo envite nou, yo peye tikè pou nou, yo te fè yon kèt zoban ba nou, se li menm ke nou te mete sou kont la. Men, nou pa konn kilès, si w di m mande m kilès ki te bay mesye Célestin lajan, m pa konnen. Kilès ki pa t ba li, m pa konnen. Ok. Men kounye a, e pil lajan ki te depanse nan kanpay Jude Célestin pou fè sesi, pou fè sela, marketing. M pa konnen bagay konsa, paske pa bliye, Valéry, sa k te rive, se ke nou te gen yon direksyon politik, mesye Célestin te gen estrikti pa l. Se estrikti pa mesye Célestin ki ka bay esplikasyon sa a, se pa lapè, lapè pa gen okenn esplikasyon. E nou te ekri konsèy elektoral la sou sa tou. Nou di l ke nou pa gen ni de prè ni de lwen konnen kisa mesye Célestin ap fè si l resevwa lajan. Nou menm, men rapò ke nou remèt pa rapò a kòb ke yo te ba nou an, men sa nou fè ladan. Ok.